What's up guys, byenvni ankò sou chanèl la. Jodi a mwen pote yon lòt nouvo ribrik sou chanèl la pou nou. So se ti koze sou sante nou pa Miss Coquillon et Miss Juste. Ann swiv. Bonjou, bonswa avèk tout zanmi mwen yo, byenvni ankò sou chanèl la. Jodi a mwen parèt avèk yon bèl anons pou nou. M pa vini avèk zen, m pa vini avèk anyen nan sa m konn vini yo. Mwen jis vini avèk yon anons pou mwen vin di nou ke Dezòmè chanèl sa nou pral genyen nou yon nouvo ribrik sou li, ki se yon ribrik sante ke mwen te pwomèt nou depi kèk tan m tap pale nou de sa, men m pat ko gen tan pou m te fè ribrik lan. So jan nou wè m chik chèk chòk la, so ribrik sante a la, sot rikòde la. Se sak fè nou wè m chik chèk chòk lan paske ribrik sante a ap disponib aswè a sou chanèl la. Ou menm ki pako abòne avèk chanèl sa, m envite ou pou abòne avèk chanèl la epi mete klòch notification nan on. Se nou wè ti klòch nou wè sou kote lè w fin peze subscribe oubyen s'abonner. Mete li on pou aswè a lè mwen poste ribrik an sante a pou nou kapab jwenn li. E map di nou mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la deja. E ou menm ki pral abòne avèk chanèl la kounye a la pou tann ribrik sante a. Nou gon bèl ribrik sante nou prepare pou nou guys. So e nap jwenn plizyè lòt ankò nap chak semèn map wè si m te kapab poste yon video chak semèn sou ribrik sante a. So afè zen sa yo nou pap aprann anyen de zen yo. So m gen bagay ki plis enpòtan jan mari m toujou ap konseye m ou se enfimyè poukisa w pa pataje bagay sou domèn ou. So mwen te pran konsèy mari m nan, mwen di ban mwen pataje bagay k ap itil nou, e olye de pataje lòt bagay zen, bòz, bagay sa yo. Epi sa k bèl lan tou, anpil moun se bòz yo yo gade, yo pa gade videyo ki pou itil yo, ki trè edikatif, yo pa gade videyo sa yo, yo plis gade bòz. Se sa k fè mwen te pataje jan de videyo sa yo. Men kounye a la timoun, an nou fè bagay ki plis serye, bagay k ap itil nou pou vi nou, pa okipe nou de timoun yo. So, bagay ke nou ka aprann de yo, mwen menm m ap pote tout sa m genyen, tout konesans mwen genyen nan domèn medikal la, m ap pote yo ban nou, epi nou menm pou nou byen savoure yo, mete yo an aplikasyon, epi pou nou kapab rete an sante. Gon pil moun k ap toujou ap malad, yo pa konnen ki rezon ki fè y ap toujou ap malad. So, aswè a la, m pral eksplike ou kòman ke ou ka tonbe malad byen fasil san ke ou pa menm rann kont. Yon senp jès pou fè pou evite pou ap plede malad, pou ap pran enfeksyon, pou ap pran viris. Anpil moun genyen ki konnen l, yo pa mete l an aplikasyon. Konsa tou gen ki pa konnen l, se sa k fè yo pa mete l an aplikasyon. But aswè a m pral eksplike nou ti senp jès sa, kòman l rele, ki enpòtans li genyen lakay nou. Ki enpòtans li genyen sou sante nou? E ki enpòtans li genyen nan tout sa w ap fè? So, mwen menm avèk Miss Joanne Juste, nou te pran le tan, pran le swen jodi a pou nou te debat sijè sa pou nou, pou nou vin dekòtike sijè sa byen dekòtike ban nou. So, nou pral pale nou de sijè sa aswè a. So, pa bliye abòne a chanèl la, envite yon zanmi w, envite yon fanmi pou vini abòne avèk chanèl la, konsa nou pap rate okenn nan ti videyo sante nou yo. Ok? Sante a ap antre lakay nou, m ap pote l nan salon lakay ou, nan ekran telefòn ou, nan ekran tablèt ou, nan ekran iPad ou, nan ekran laptop ou. So, m ap di mèsi ankò avèk nou tout. Rete la, pa moli. Bondye beni nou chak ki t ap gade videyo sa. M ale, n ap wè pita. Ok? Jan nou wè m ye la byen bèl la la. Mwen menm a Joanne nan, nou pral wè m pita la byen bèl. Chik chèk chòk konsa. Ok? Babay tout zanmi m yo, mèsi, mwen renmen nou nan non Senyè Jezi. Babay tout moun. Ala linèt fè m byen. Linèt la pa manke pa fè m byen. Wow, oh my gosh. Jodi a m te resi fè yon ti makeup timoun. Kòman nou wè ti makeup la? Mwen menm ki te fè l wi. Kòm nou pa konn abitye wè m a makeup e natirèl nou toujou wè m. So, antouka, n a wè nan videyo a pou n di m kòman l fè m. An nan, ban m ale kounya, ban m kite n ale, n ap wè pita timoun. Babay. Ret branche, m pa ko ka di n youn bagay a m ap di n avan m ale. M pa ko ka di n egzakteman a ki lè m ap poste videyo yo chak wikenn, pa chak wikenn, chak semèn. Men m konnen m ap poste, m ap fè yon fason pou m poste l chak semèn yon videyo nan ribrik sante a. M pa ko ka di w ki jou, selon jan schedule lekòl mwen ye, paske lekòl mwen pral ouvè la e mèkredi si Dye ve. So, selon jan schedule lekòl mwen ye, m ap konnen, epi travay mwen tou, m ap konnen chak ki lè m ap ka poste videyo a. Paske se yon klas online m ap pran. So sa pral mande anpil, anpil tan tou pou mwen konsantre m sou klas la. Sa ka rive, e sa k fè nou pral wè mwen pa tèlman twò, twò, twò souvan, men sa k fè m di m ap fè sèlman ribrik sante a pou m poste li, paske kòm se toujou nan domèn mwen, m pral aprann sa m ap aprann nan e toujou nan domèn medikal la. Pa egzanp, m gen dwa ap etidye yon ka la, si m ka fè videyo sou li, m tou fè videyo sou li pou nou, ou wè sa m di w? So, l ap yon ti jan pi fasil pou mwen pou m pataje bagay ki nan domèn mwen. Mwen se yon enfimyè, e sa m aprann lè m te Ayiti, se sa mwen diplome ladan l. Wi, m gen diplòm mwen ladan l. Tout bagay, byen ke m pa ko travay sou li Etazini, but m still gen ti konesans mwen yo la pou m pataje avè nou. M ap pataje yo avè nou, tout sa m konnen yo. Ok, rete branche Miss Coquillon, nou mèt rele, wè pou ribrik sa, pa rele m Rose, pa rele m Hermine, rele m Miss Coquillon silvouplè. Se non m sa an Ayiti lè m t ap travay lopital. Miss Coquillon, tout kote w pase, Miss Coquillon. Se non sa m te genyen. Rele m Miss Coquillon silvouplè. Miss Coquillon e Miss Juste pral prezante nou ribrik sante sa. Babay tout moun, babay mes amours. A plus tard, babay. Bondye beni nou. Pou nou tout. Pou nou tout. Oh, m renmen nou. Nou pa imajine sa, jan m renmen nou. Babay.